n ap gade la, se minis afè etranjè yo la ki fini nan reyinyon ke yo t ap fè sou Venezuela. Nou raple w ke minis yo, yo vle aplike atik 8 règleman sou TIAR la, ki se Trete Entè-Ameriken Dasistans Resipwòk, ebyen yo vle aplike trete sa a. E atik 8 la mande ke yo kapab pran sanksyon kont peyi manm ki an vyolasyon oubyen ki gen pwoblèm. E jodi a, reyinyon jodi a, li te santre sitou sou Venezuela. Donk, n ap gen, n ap tann yon ti moman la, nan kèk minit, n ap gen avèk nou e minis yo, n ap de minis yo kounye a yo sot, y ap soti. E trè pwobableman nou pral gen minis afè etranjè ayisyen an ki trè sètènman pral gen pou li pale avèk nou de sitiyasyon an, de kijan asanble a, kijan minis afè etranjè yo, e kisa ke yo di nan rankont sila e kisa ki diskite. Donk, vwala, se la, gen plizyè delege ki la e k ap pran lapawòl. M ap tann minis pa nou an la, Edmond Bochy, oubyen Bochy Edmond, ki li menm pral gen pou li di nou egzakteman kisa ki te soti nan rankont sila ke minis afè etranjè yo sot diskite la. E se yon rankont ki dire plis pase 1 è de tan, kote ke nòmalman yo diskite sou les grands points, les grands dossiers ki te mennen yo la jodi a. Se yon reyinyon ki te fèt apre rankont l'OEA, apre yon rankont deja ke reprezantan peyi manm yo nan l'OEA yo te fè. Ebyen, e nou aktyèlman sekretè jeneral la, l'OEA. Ha fortalecido los instrumentos de paz en la región. El TIAR es fundamentalmente un instrumento para la paz en la región. Las dificultades en situaciones como estas se han aprobado una resolución que es esencialmente también un instrumento de paz, que simplemente refuerza los actos de presión y de deslegitimación de la dictadura. ¿Cree que va a hacer algún gesto el régimen de Maduro? Wi, se te yon brèf entèvansyon sekretè jeneral l'OEA ki t ap pale, Almagro, ki t ap pale de rankont lan, men ki di ke kouman yo menm yo vle deside, sa yo vle fè, men si yo vle fè bagay, gen kesyon ki te bezwen konnen, men li pa vrèman abòde pwoblèm nan ke nou t ap chache konnen an, se sitou sou desizyon ke yo pran sou dosye Venezuela. Nou toujou isi a, toujou nan otèl Lòtè a, kote ke Ayiti prezan tou nan, te prezan nan rankont sa, e genyen minis afè etranjè ayisyen an, nou di ki li menm la tou, e ki pral trè sètènman gen yon bagay pou li, l ap gen yon bagay pou li di nou. Vwala, se depi otèl Lòtè nan Manhattan, mwen se Jean Robert Philippe pou Lavwadlamerik.